Ban m yon bagay Bondye fè lòm ka fè l, yon grenn sèlman. Djoubie Dance. Pa gen anyen Bondye fè lòm ka fè. M di w ban m yon sèl egzanp sèlman m bezwen w ban m. Kisa w konn Bondye fè lòm fè l? Djoubie Dance. Lòm a fè fake. Yo a fè fotokopi. Men ban m orijinalite a, jamè! Djoubie Dance. Sa l fè, lòt pa ka fè l menm jan avè l. Nou kapab di nou menm, Bondye n ap sèvi a, sa l fè. Ouvè kò w. Lòm, menm lè fo dye, yo gen limit yo. N ap sèvi yon Bondye ki gran. Djoubie Dance. E l gran tout choz. Kòm nou ta di l granmoun lakay li, li gran fidelite. Èske w la avè m? Si Bondye pa t fidèl, mwen menm avèk ou, nou te fini deja. Kèlkeswa nivo konesans moun nan genyen, ou pa ka konpare l avèk. Djoubie Dance. Paske sa Bondye fè, pa gen anyen Bondye fè lòm ka fè.